Nan videyo jodi a, m vin montre w kòman w kapab kreye yon lòt kont TikTok sou menm telefòn w ap itilize nan moman sa a la w ap gade videyo sa a ke w gen yon TikTok sou li a. M ap montre w kòman w ka itilize yon dezyèm kont TikTok san pwoblèm men avèk yon lòt nimewo diferan. Pataje, abòne si sa enterese w. Pa bliye chak wikenn n ap gen 2 videyo avèk Vanpi Short Tutoriel pa bò isit se tutoriel nou fè pou telefòn. Aplikasyon ki bay. Tchaw tchaw n ap ri ankò. Mwen vin montre nou kòman nou kapab kreye yon lòt kont TikTok sou menm telefòn nan men avèk yon lòt nimewo diferan. N ap prale la sou 3 ti pwen yo la. Nou pral desann anba nèt nan paramèt la. Paramèt. N ap desann anba nèt. Chanje de kont. Ok, n ap pran ajoute yon kont. 1, 2, 3 kont m gen konekte sou yon sèl telefòn nan. Ok, men se 3 nimewo diferan. N ap al la. N ap pran sa. Kounye a, n ap ranpli sa yo menm jan nou te ranpli lòt la. Men pa bliye, pa mete menm nimewo telefòn nan pou nou pa bwouye. Epi si ou ta bliye paskòd la, ou ta renmen pou yo voye yon kòd ba ou sou nimewo telefòn nan. M pran egzanp sa a pou pi senp. Ou gen 2 TikTok sou li, l ap bwouye kanmenm. Ou konprann? L ap bwouye nan men w. Se sa fè ou oblije kreye yon lòt kont TikTok sou menm telefòn nan, men avèk yon lòt nimewo diferan. Epi TikTok gon jan l fòkè tout timoun. Dèfwa kont ou kòmanse byen grandi, epi ou tande wi TikTok bani kont ou. Ou konprann? Wi, yon ti erè w fè wi, ou pèdi kont ou. Li t ap pi bon pou chak moun itilize plizyè kont TikTok pou mwen. Omwen yon 2 kont. E pa bliye, chak wikenn n ap gen yon nouvo videyo avè m, ki se Vanpi Short Tutoriel. E pa bò isi nou fè tutoriel. Tutoriel pou aplikasyon telefòn yo. Epi, chak jou ap jwenn short videyo lanati. Sa a, wè sou chanèl sa a, chaje yo. Konprann? Ou menm ki bezwen videyo lanati, ou menm ki bezwen videyo lanati pou fè kont ou bèl, bagay sa yo, kont Instagram ou, kont TikTok ou, pa neglije vin pran yo la sou Vanpi Short Tutoriel. Ok, n ap ri ankò, tchaw tchaw, one love. N ap rewè lòt samdi ankò pou yon nouvo videyo, one love.